Enseignant un jour, enseignant pour toujours. Sou tout teritwa, kote yo valorize lekòl, kote yo valorize enstriksyon, yo tout arive sezi e konprann ke yon ansenyan se motè yon sosyete. Un enseignant, c'est celui qui trace le chemin de la réussite. Sonje, pou te vin kèlkeswa kad nan sosyete a, ou oblije pase devan yon ansenyan. Sonje, pou te vin prezidan, ou te pase kanmenm devan yon ansenyan ki pou te ede w, ki pou te pran men w, ki pou te fòme w, ki pou te enstwi w. Pou te vin yon minis te gen yon lè, pou te kòmanse, ou te oblije pase lekòl. Te gen yon ansenyan ki te la, ki pou te resevwa w. Te gen yon ansenyan ki te la, ki pou te akeyi w. Te gen yon ansenyan ki te la, ki pou te ba w enstriksyon, ki pou te fòme w. Kèlkeswa kad ou ta vin okipe nan sosyete sa a, swa medsen, jij, avoka, depite, senatè, pou n site sa yo sèlman. Fòk ou te jwenn yon ansenyan ki pou te kòmanse avèk ou, ki pou te fòme w, ki pou te enstwi w. Enseignant un jour, enseignant pour toujours. Li lè li tan pou sosyete a aprann valorize sa k dwe valorize. Li lè li tan pou dirijan yo kòmanse konnen plis enpòtans lekòl, enpòtans yon ansenyan nan sosyete a. Li lè li tan pou dirijan yo sispann minimize anseyan yo. Li lè li tan pou tout chenn esklavajis ke anseyan yo ye a kase. Enseignant un jour, enseignant pour toujours. Li lè li tan pou n sispann trete ansenyan kòm paran pov. Wi, sa se diskriminasyon. Sa se vyolans. Sa se abi. Sa se yon ak enjis. Li lè li tan pou tout ansenyan dwe kapab jwi tout privilèj yo, menm jan ak tout lòt yo, san paspouki, san patizànri. Enseignant un jour, enseignant pour toujours. Un enseignant, c'est celui qui vous apprend à réfléchir, qui vous apprend à analyser, qui vous apprend à poser des questions, qui vous apprend à développer un point de vue, à faire un jugement, qui vous apprend à épanouir sur le plan social, sur le plan politique, économique, etc. Wi, li lè li tan osi pou tout ansenyan konnen sa. Yo se baz sosyete a. Yo se pilye sosyete a. Yo se poto mitan sosyete a. Yo se lavi. Yo se limyè. Yo se fa. Yo se bousòl sosyete a. Fè respekte dwa nou, enpòtans nou ak wòl nou nan sosyete a, se yon dwa ak yon devwa. Sispann trete anseyan kòm paran pov. Pa fè sa. Pa trete yo konsa. Li p ap janm konsa. Enseignant un jour, enseignant pour toujours. Se Toussaint John Wesley ki di nou sa.